Nan lane 2006, nou te arive janbe pye nou Brezil pou n t al chèche enfòmasyon sa pou te vini. Se yon istwa nimewo 1 nan pati istwa la. Istwa Samuel ak Samuela. Samuel se te yon ti gason ki te fèt nan lane 95. Se te yon ti gason ki t ap viv san manman, san papa. Daprè sous nou kapab fè konfyans, manman Samuel ak papa papa Samuel te afekte ak yon viris ki se VIH, oubyen ou kapab di tou sida. Samuel pa t fèt nan yon fanmi kretyen. Men sa pa t anpeche pou Samuel tout sa l ap fè li mete Bondye devan, se koutim manman l ak papa l. Samuel pèdi nan manman l ak papa l a laj de 10 an. Nan twazyèm mwa nan ane a, sa vle di Samuel pèdi papa l ak manman l nan mwa mas 2005. Papa Samuel se te yon Brezilyen, manman Samuel se te yon Meksikèn. Kidonk, se de peyi diferan, de nasyonalite ki rankontre ki vin bay Samuel. Si se Ayiti, yo t ap di se milat. Samuel pa t fèt nan yon fanmi ki gen mwayen. Kidonk, manman Samuel se dlo li t ap bat pou l fè bè, menm jan pwovèb lakay nou di. Mwen pa bezwen di w kijan lavi Samuel te konplike. Men, gras Bondye, li te gentan desann sètifika. Aprè lanmò manman Samuel ak papa Samuel, Samuel te oblije kite lekòl, li te abandone pou l te ka al travay nan seramik ak bòs Pè Lebren. Bòs Pè Lebren, yo pa ba nou twòp istwa de bòs Pè Lebren. Men se te yon granmoun trè respektab sou katye a, ki respekte timoun kou granmoun. Samuel te oblije al bay tèt li avèk bòs Pè Lebren, pa sèlman pou l te travay pou l ede l kòm ajoudant, kòm manèv, men l t ale avèk yon objektif pou l te aprann metye a paske li pa t kapab gen kòb pou l te peye kou pwofesyonèl. Samuel rive ak bòs Pè Lebren nan travay yo, li te konsantre l pou l t aprann. Nan twazyèm semèn travay Samuel ak bòs Pè Lebren, ti kòb Pè Lebren te ba li a, li pa t kapab fè anyen. Men pi gwo sakrifis Samuel te rive fè, li wè ti kòb lekòl la, li wè ti kòb la pa t ka peye lekòl. Samuel gen yon lòt ide ki monte nan tèt li. Samuel wè kite lekòl nèt pa t yon bon ide. Li te oblije peye yon ti gason sou katye a ki te rele Jil Briyis pou l te kapab ba li leson chak aprèmidi lè l sot travay. Nan ane 2010, Samuel pa vle yo rele li Samuel ankò. Samuel te vle pou yo te mete bòs devan Samuel la, paske li te depase etap la, Li vin konn kòman yo poze seramik, li kòmanse ap jwenn ti kontra pa l. L ap fè ti kòb pa l, dèfwa l gen kèk moun k ap travay avè l. Si bòs Pè Lebren gon travay li p ap fè, li bay Samyèl li pou l fè ti kòb pa l. La, se la Samyèl vin santi yo pa dwe rele l Samyèl ankò, fòk yo mete respè devan non an, fòk yo mete Bòs Samyèl devan non an. Sa pa t rete la. Men Samyèl te toujou ap grandi nan kanton an, toujou nan lakou Brezil. Nan lane 2011, Samyèl vin kwaze yon bèl jèn demwazèl ki t ap benyen nan yon plaj ke otorite nan Brezil te òganize. Se te yon moman fèt drapo. Demwazèl la te rele Samyela. Samyela te gen yon bèl bikini woz sou li. Tout kò l, tout kò Samyela te kouvri avèk bèl ti plim. Jarèt li menm, se pa pale. M pa bezwen di w kijan Samyèl te tante, kijan Samyèl te santi l lè l ap gade jarèt Samyela bò rivaj la ki t ap benyen. Samyèl pa wè kijan pou l apwoche Samyela. Men, kòm nou konnen, bòs mason, bòs konstriksyon, yo pa janm pa gen ti wonm yo pou yo pa bwè. Sa te vin rete yon abitid pou Samyèl, men sa pa t vle di l te yon tafyatè pou sa. Yo te toujou konn ap bwè ti wonm lè y ap travay. Samyèl santi li pa ka parèt tèt klè devan Samyela. Samyèl rale yon boutèy babankou. Li kase yon kou, epi li apwoche bò kote Samyela. Li salye Samyela, li prezante l. Men, li pa t janm di Samyela ki klas l ap fè. Paske sa te rete yon choz kache, li pa t vle konnen ki nivo l. Men sa pa t anpeche Samyela te gentan dekouvri l nan salitasyon l, nan prezantasyon l, èske l pa t rive lwen. Sa tou pa t enterese Samyela, paske l te sezi lè l wè jenòm nan apwoche l. Samyela prezante l tou, san difikilte, san move rega, malgre soulye ki te nan pye Samyèl la pa t prezantab. Lè yo di soulye a pa t prezantab, kidonk, soulye a te gon fòm pa konprann. Soulye a te gon fòm se swa jamè. Men Samyela se te yon timoun grand fami. Papa l se te minis anviwònman. Samyela se te yon timoun toutotan gen tan, se nan liv li pase tout tan l. M pa bezwen di w kijan sa te pase, men ou menm, nan yon kòmantè, w ap di m èske w vle rès istwa a, n ap ba w rès istwa a. Nou kanpe la, n ap mande w abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou, pou n vin avèk istwa, pou n di w kòman sa te fini. Istwa a chaje chapit ladan l. Ann avanse, te menm gen maryaj. Ou menm ki pral di m èske w vle rès istwa a oubyen si w ap kontinye. Pa bliye abòne, pataje, like, kite yon ti kòmantè, sa ap fè n plezi pou rès istwa.